Kòman nou ye? Kòman nou ye? Bon, m salye nou tout fanatik mwen yo. Bon, sa fè lontan nou pa wè Ben, nou pa wè Ben Show. Gen anpil moun k ap mande pou nou, kòman nou fè fè silans konsa. Bon, nou konnen. Nou te an vwayaj, bon, aktyèlman la nou yon ti enstab. Paske vwayaj la prèske m ta sanse di fini. Nou pa di nou fin vwayaje non, men kanmenm, vwayaj la rive avèk yon bout. Nou salye tout moun ki pral gade ti videyo sa, ki Ayiti, aletranje, e kèlkeswa kat kwen mond lan. Jodi a se Ben zanmi w ki pote yon ti pawoli pou ou kon di granmoun lontan yo. E se konsènan peyi nou ki se peyi Dayiti. Gen anpil moun ki di nou, nou se fanatik Jovenel. Pandansetan, Jovenel mouri, sa gentan gen nan pase. Yo wè nou pa janm di anyen. Men, yo pa konnen. Mwen menm k ap pale avè w la, mwen menm Ben k ap pale avè w la. Jovenel mouri, e m p ap di madanm Jovenel, m p ap di pitit li yo regrèt li plis pase m. Men, fòk se nan mwen pou n ta ye, pou n ta wè kòman ke mwen menm mwen regrèt Jovenel. Paske Jovenel Moïse, se te yon prezidan ke mwen menm mwen te renmen anpil, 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 anpil. E gen anpil moun ki konn sa tou. Paske lè Jovenel mouri, m te lopital, m te Etazini alepòk. Epi tou, m te malad, sante m pa t tèlman bon. Epi tou gen de twa zanmi ki rele m nan maten, yo di m, monchè, nou prezante kondoleyans nou avè w paske ou pèdi. M di, o, kiyès ki mouri? Se lè yo di m yo asasinen Jovenel Moïse. Sa fè m mal jiska mentenan. Tout avanyè la, sa k fè 1 an, depi l mouri a, dlo koule nan zye m anpil pou prezidan an. Se pa t yon zanmi, se vre, men mwen te fanatik li. Menm pitit gason m, madanm mwen, gen pwoblèm avè m pou Jovenel. Pitit gason m, lè Jovenel ap pale sou televizyon, li di m, papa, men papa w. Si tèlman l konnen ke m renmen Jovenel. Men se pa la nou vle rive. Ki kote nou vle rive? Nou vle rive avèk yon seri de moun ki te konn di manda prezidan Jovenel fini. Oke. Avan Jovenel te mouri, gon gwoup moun ki t ap manifeste kote yo te di manda l te fini. E prezidan Jovenel Moïse, avan yo touye l la, m kwè misye te rete ant 5 a 6 mwa pou l te fin konplete manda l la. Nou pa t dakò. Nou te di manda l fini. Nou te di se prezidan Jovenel Moïse ki rann ke peyi a envivab. Nou te di se li menm, prezidan Jovenel Moïse, ki rann ke peyi a nan ensekirite sa a. Se prezidan Jovenel Moïse ki met peyi a nan lavi chè sa a, kote peyi a ye a. Men jounen jodi a, prezidan Jovenel Moïse pa la. Li pa la. Men kote jounalis sa yo ki te konn di jan de pawòl sa yo? Kote nou menm pèp la ki te konn ap rele aba Jovenel, aba Jovenel, se Jovenel ki rann ke peyi a gen kidnaping sa. Men kounye a pa gen kidnaping ankò? Pa gen kidnaping ankò? Pa gen lavi chè ankò? Pa gen grangou ankò? M wè nou tout fèmen bouch nou, m wè se tankou moun mò pete sou nou. M wè tout moun nan yon silans absoli. Hein? Se ke jan bagay yo ye la, bagay yo bon la. Kalkile nou pat vle Jovenel fè manda l la, fin fè rès manda l la, fè rès 5 ou 6 mwa ke l te rete a. Jounen jodi a, yo ban nou Ariel Henry. Ariel Henry pral gen 1 an la. Ariel Henry pa gen manda non. E Ariel Henry pral gen 1 an la. Nou, jan w wè l ap dirije la pou fanmi l, pou zanmi l yo. Kote ke li fè konn jounalis, li fè jounalis yo konnen ke bay bon nouvèl. Yo p ap pale bon pawòl, paske peyi a ap byen fonksyone la. Jounen jodi a la, m wè pèp la rete la y ap swiv Ariel Henry, sa vle di tout bagay ap byen mache. Pa gon yon jounalis ki janm kanpe pou l di bagay yo bon. Se 2, 3, 4, 2, 3, 4 jounalis. 2, 3, 4 jounalis ki reziyen yo, ki di non bagay yo pa ka ale konsa. E jounen jodi a, pèp ayisyen, nou nan pwoblèm. Nou nan pwoblèm. Se gang nan tout kat kwen peyi a. Se zam k ap antre nan tout pò nou yo. Sa k pi rèd la, pou yon peyi pou pò nan men sektè prive. Yon peyi èpòt, yon peyi nan men sektè prive. Ki kote sa prale mezanmi? Ki kote nou prale avèk mòd dirijan sa yo? Se pou afè pòch yo ap regle senpleman. Jounen jodi a, tout jèn fanm, tout jèn gason oblije kite peyi a. Sa k gen mwayen oblije kite, sa k pa gen mwayen oblije rete, pran bal yo o fwon, jan l pase l pase. Men èske se Jovenel Moïse, prezidan Jovenel Moïse ki te pwoblèm nan, m bezwen konn sa. Jounen jodi a la gen emisyon k kanpe. Paske Jovenel Moïse pa la ankò, paske se Jovenel Moïse ki te bwa dan yo. Jounen jodi a la, gen jounalis la ki pa gen mo pou yo di. Paske tout jounen, tout nwit se te Jovenel Moïse, Jovenel Moïse, Jovenel Moïse. Men e kounya menm, kote nou? Moun ki te konn ap fè manifestasyon yo, si yo pa voye Jovenel ale, y ap mouri. Kote nou? Kote nou? Men peyi a ap efondre, kote nou? Kote nou? Mwen regrèt prezidan Jovenel Moïse, se vre, mwen regrèt prezidan Jovenel Moïse anpil, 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 anpil. Men lanmò prezidan Jovenel Moïse ouvè je anpil nan nou Ayisyen. Lanmò prezidan Jovenel Moïse fè m wè kisa ki Ayisyen, nan ki eta Ayiti ye. E sa poko anyen non. Sa poko anyen. E jounen jodi a si nou te dakò Jovenel Moïse te fè rès 6 mwa a, manda l t ap fini, t ap gen eleksyon k fèt, bagay yo pa t ap konsa. Bagay yo pa t ap konsa. E pèp ayisyen, ou wè nan sa nou ye la, m p ap ban nou manti. Nou ladan pou kèlke tan. Nou ladan pou kèlke tan. E pa Jovenel Moïse nou touye? Nan sa nou ye a la, nou ladan pou kèlke tan. E Ariel Henry yo ban nou an la, Ariel Henry ap fè anpil tan sou pouvwa. Pase nou kanpe nou chita n ap gade l. Se te zanmi nou Ben ki te pote ti videyo sa pou nou. Bye.